Kè m te brize, ankò m te di m p ap renmen. M repouse tout kè ki te ban mwen men m tèlman mefyan, sa te fè m parano. Vi m te yon fado. Sibitman nan vi m ou rantre, m pa ka konprann sa k ap pase. Tout dout mwen yo disipe, flanm lanmou m rekòmanse monte. M vin pa alèz yon jou si w pa ekri m. M ap mande sa w t ap tann pou antre nan vi m. Ou ban mwen sa m t ap chèche a balèn. Ou fè m santi m wa, m pral trete w kon rèn. Kè mwen pa ba ou a mwatye. Lanmou m pou ou p ap abreje. Mwen vle ou nan vi m pou letènite. De ou mwen obsede. Ou se tout sa mwen vle. Ou fè kè m bat. Bebe, ou fè kè m bat. De ou mwen obsede. Ou se tout sa mwen vle. Ou fè kè m bat. Bebe, ou fè kè m bat. Ou se prezan m vle w fiti m, sa m pa negosye. Genyen w nan vi m s on istwa m p ap fin rakonte. Yo tiye pitit madanm nan. Oh, ça va Kelly? Sa k ap fèt la? Sa k ap fèt menm? Sa w ap fè la menm? Ah monchè, se bèl lavi k ap maltrete nèg. Kòman sa menm? Sa k pase menm? Ah monchè, kote w wè m ye la menm, se la m dòmi, se la m fè tout afè m. M ap viv nan kondisyon menm, menm bèt ki bèt pa viv nan kondisyon konsa. Jan w ap pale avè m nan la menm, pa di m kote m wè a la, e la w dòmi menm? Ah monchè, se la m fè tout afè m, la m dòmi, la m fè tout afè m. Poukont ou la menm, kòm se mwen ki pral lakay la poukont mwen la, sa p ap deranje w pou m ta tou ale avè m la? Oh, e vre Bentz? Ah monchè, Bondye k voye w pou mwen menm. Ann ale monchè. Ale. Sa p ap ka mache konsa zanmi. Nou di non, non, non. Sa p ap ka. M konn sa. Bon sista ou konnen m sot nan egzamen filo. M fini avèk ti pati klasik sa. Avan m te vle kòmanse nan inivèsite a, m te vle pran mennaj avan. On mennaj? Ya. Èske w santi w prè pou gon mennaj? Wi, sa m te vle fè, m te vle fini avèk lekòl la. Konnen li te pi enpòtan, bon m fini avè l, men m te gen lòt pati ki pi enpòtan toujou. Mennaj la pa anyen non, se kòmsi fò w gen matirite pou te ka, pou w ka jere l. Èske w santi w gen matirite, ou ase prè kòmsi pou jere yon relasyon paske relasyon pa fasil. Ya, m konn sa, e sa k fè m vle eseye. Avan ke m kòmanse, m te vle eseye. M pa vle lè w fin gen mennaj la tou epi lè fini pou w abandone tout sa w gen pou w fè yo. Ou konnen, ou konnen, ou konnen fò m ba w konsèy. So, ou ka panse, ou pa konn kiyès w ap jwenn sou wout ou tou. Paske fò w fè atansyon ansanm avèk mesye yo pa jwe deyò a non. Paske alèkile, jèn gason yo, se tèt chaje yo ye. Ya, m konnen yo blofè, men kanmenm. Bon, m swete ke moun m ap jwenn nan, li diferan. Li pa gen diferan non, e ou menm ki pral fè l diferan. So, pa janm, epi lè w fini ou pa di m ki stil de nèg ou renmen la non. On doktè, politisyen, sa w pote ban m la? Ou fè m ri. Non, anfèt, m p ap kouri di doktè ni politisyen. Mwen m pa vle ti sa k ap mache konsa konsa yo. M pa konn kijan w mache tankou moun ki kokobe m pa vle yo non mwen menm. E pa stil de gason sa yo tou m ka di m vle. Men di m non. Kòmsi e pa doktè lan ni politisyen an ni metye l lan ki pral kòmsi fè m konnen ki stil de gason m bezwen vrèman. Gason m bezwen an se yon gason kòmsi ki respekte moun, ki gen prensip. Ya, respè a avan tou. Ya, ki gen prensip, epi tou yon moun ki gen paran dabò, paske depi moun nan gen paran l ap gen prensip, epi yon gason ki konn sa l vle. E pa paran non. E pa paran. E pa paske l gen paran ki fè l, paske depi moun nan li gen nan san l tou. Ah, paran te mèt fè tout sa. Non, pafwa kòmsi, pafwa gen de kòmsi prensip yon paran jèn gason ba li, li tou sèvi l pou jous li gran. Tout sa ladan l. Ebyen son stil de moun ke m ka di la, kòman m te ka di la sèm? Yon jèn, non, yon jèn gason, kòmsi ki pa vrèman gen eksplikasyon, ou konprann? E pa kòmsi stil li, sa l aprann, e pa sa ki enpòtan. Se kalite l ki enpòtan. M pa t janm panse te ka gon mwen menm ki t ap retire m nan sa m te ye a la deyò a. Pase deyò a la menm, vi m te an danje anpil. Plizyè move aksyon pase devan m deyò a la vre. Men sa k pase menm? Kot lòt moun yo menm? Yo la menm, moun yo la m just sa fè lontan depi m wè manman m ni papa m. Yo jan m ap viv la menm m pa vle moun wè m menm jan m ap viv la menm. M te gen mennaj mwen, ou konnen. Non, nan eta w te ye a la monchè. Ya, eta m te ye a menm, m te oblije abandone yo. M t ap mawon mwen menm. M konprann. Sa blese m anpil menn, men se pa fòt mwen, ou konprann. Nan eta m te ye a menm, m pa t nòmal menm, m pa t nan eta ki byen pou yo te renmen m. Men gen kèk bagay menm, gen lòt bagay m panse ou te ka fè menm pou viv menm bagay. Pa pou al fè bagay ki negatif men. Ya, monchè, sa w di a se sa, sa w di a se sa wi, men vi a tèlman pyeje. Gen kèk bagay fò w fè atansyon avè yo. La Bondye voye w pou mwen. Sa vle mande sa, fò w soufri avan. Konprann? Fò w soufri aprè, m panse delivrans la dèyè. Antouka, m panse la, a nou de a la menn ansanm n ap panse, m panse. Ya, m panse l ap pi mye menn. Ya, kanmenm. Rèv la, m panse rèv la ap dekante sa. Konprann? Pa gen pwoblèm nan. Nou di a klè a menm. Talè a jan misye fè la, misye kontre tout anndan men nou mèt alèz ou kay pou ou menm, e se mwen ki la menm. Ou konnen poko gen move moun la Ok, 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 pa gen pwoblèm. Mèt alèz menm. Yo, mèsi anpil menn. M pap janm sispann di w mèsi menn paske ou fè yon gran bagay pou mwen menn. Se jounen jodi a ou kapab retire m nan lari a menn. Ok, m panse w ap jwenn rekonpans lan menm si w pa jwenn li nan men m, nan men Bondye, w ap jwenn li kanmenm. M panse si w te wè m nan yon pozisyon konsa tou monchè, menm bagay la w t ap fè m monchè. Non, patnè ret patnè vre. Gen plizyè lòt patnè ki wè m deyò a but yo just ban m respè, si yo gen yon bagay yo lage nan men m epi ale. Nèg yo pa janm chita menm pou yon segonn pale avè m. Si nèg yo te chita pou yon segonn pale avè m petèt m ta santi m ap viv menm. M ta santi gen espwa toujou. Nèg yo pa janm fè sa menm. Yo pa panse sa menm vre menm. Ou pa bezwen ede remèsye m monchè a. Non men se pa sa m te swete menm. Rèv mwen se pa pou m te chita nan lari a la. Rèv mwen, rèv fanmi mwen. Se pa sa manman papa m te swete pou mwen. Se pa sa frè m yo te swete pou mwen. M panse rèv la pi gran ke sa. Si Bondye kapab voye nan lari a vin retire mwen, petèt kòman m di sa, gen dèyè toujou. M panse a nou de a, nou de a n ap met ansanm. Pou sa vin pi mye byen estable. Jan m di w lan menm plizyè nèg pase, pafwa nèg yo konn di Kenny ankò! Epi m just vire. M just reponn yo menm kèk. Kòmsi menm lè nèg la di Kenny ankò, m just di Kenny ankò epi l ale menn. M santi m pa viv menn, tankou m santi m pa moun pou nèg la chita bò kote m. Bon. Bon m te reziye m menn a sa lavi a ban mwen an, m te reziye m. Mwen m pa t ap janm ka pase pou m kite w nan eta konsa menn. M pa t ap kapab frè m. Oh, m annik wè w menn, ah, tristès la gentan anvayi m menn. Antouka frè m, ou mèt antre al benyen menn, ou konn kot douch la ye deja. Yeah, pa gen pwoblèm non. Yeah. Mèsi anpil. Ok. M ap antre al bay. Oh, ap antre al benyen. Yeah. Al benyen. Wi madanm. Mwen la wi. Lè sa ou genlè pral fè yon sòti la? Ou ap ajoute sou bote a. Ou konnen, ou konn fè tèlman fè mal. Ya. Sa k ap fè la? Ah, m te deyò a la. M te repoze. Ou te fè tout afè w? Wi, m fè tout sa m te gen pou m fè. Sa w pral fè, w pral benyen? Bon, avan m al benyen, m wè gen kèk bagay deyò a k pa ranje, m ap fin. Lè sa. Wi, m pral ranje yo apre sa, m benyen, m konnen m fini nèt. Tout jounen w ap fè travay men tout jounen w ap fè. Ou konnen fò ou byen jere m tou paske m la, m gen 2 zan la m alèz, ou pa janm ban m move jan. Fò m fè tout travay ou nèt alèz. Wi. M renmen jan ou panse m ka ba ou. Ou renmen tout sèvis. Mwen, wi, m renmen fason w anpil. Mwen menm tou, m renmen tout sèvis pa yo wi kanmarad. Se Bondye k voye mwen la wi pitit. Ah ou konnen madam. Ah ou byen jere m fò m fè tout bagay ou alèz. Cheri, kote la? M te nan chanm mwen. Sa w t ap fè la? M t ap fè lekti. Manmi, sa ti bòs ap fè la? Cheri! Fò l pa chita sou kanape a. Ti bòs ap siye salon an krache. Cheri, poukisa m di w fò w tann mwen avè ti bòs? Li ti lou. San pale avè m. Ay! Ban m al jere sa a non. M pral dèyè twal la. M pral jere sa. Epi al netwaye lakou a. Fè rapid. Ok, ok. Madam, m pral fè sa. M ap vini. Ok ti bòs, aprè. Dakò. Degaje w pou byen, wi. Dakò. Li rann anpil sèvis, wi. Li mennen w lekòl. San pale avè l. Sa l fè w? Poukisa w pa ka tann ou ansanm avè l? Li pa fè m anyen. Tout tan m ap di w pou w ap tann ou ansanm avè l. Manmi, m p ap tann anyen. M pa bezwen wè lè l ap mennen w lekòl kisa w fè, m toujou di w depi lè w toujou ap voye l anlè. Poukisa w pa ka antann ou avè l? San pale avè l.